Nou pa wè dan l? E nan mòg la. Apa l rebèl? Wi, l rebèl anpil. S on mesye malfektè te tou di l. Oh! Men tout fanmi n panse l te mouri. Al mete l nan mòg, lè l rive nan mòg la, l tèlman ap bat kò l, jan nou wè l la la a, se nèg mòg yo k fè l eta sa. Talè manbo, sa w ap di konsa? Kòman yo panse l mouri al mete l nan mòg lan? Wi, tout fanmi n panse l te mouri, se tou di malfektè te tou di l. Epi nèg mòg yo tèlman bat li, yo mete l nan eta sa la a. Sa k fè kò l sa manbo? Nèg mòg yo. Men kounye a yo voye rele m lakay mwen la, m vini la, pou m vin gade pou m wè sa m ka fè pou li. Men jan nou wè l la, nou pa bezwen pè, m ap fè tout bagay pou li. Talè manbo. M ap ka trete l. Manbo. Kouman l fè megri konsa manbo? Men se dlo mò nèg yo ba l bwè. E dlo mò nèg yo ba l bwè ki fè w wè l eta l ye a la. Talè. Poukisa yo ba l bwè dlo mò an? Yo ba l bwè dlo mò a paske dlo mò a gen nanm ladan l. Dlo mò a se li k seche l. Nou pa wè kòman l ye? E li k seche l ki mete l nan eta l ye a la. Ou pa wè jan eta pye l ye paske se nan glas la, e glas la k fè pye l eta nou wè l la la. Oh! Gade pye l menm nenpòt 3 koulè wi. Wi gason m se glas la, e nan glas li te ye. Ou pa wè kòman l ye? Men li poko bon non. Li poko bon, la al tankou zonbi a. Men mwen k pral fè travay pou li. Kòmsi l gen nanm yo sou li toujou? Wi gason m, li gen nanm sou li toujou. E kòman dan l fè koulè sa manbo? Ban m wè. Ou pa wè dan l? E nan mòg la. Apa l rebèl? Wi, li rebèl anpil. Men epi se ou yo rele sou li manbo? Nou pa bezwen pè. Depi wè yo rele m la e paske yo konn sa m ka fè. Yo konn sa m fè deja. Kouman l ye konsa? Apa l sanble a zonbi an toujou manbo? Wi, m poko travay pou li, men se lè m fin travay pou li l ap bon. Apa l ap tire kou? Sanble a zonbi, wi. Oh. Se fòmòl la, dlo mò a, e li k fè dan l koulè sa. Apa l ap souke tèt li? Wi, l ap souke tèt li, pase la li tankou zonbi a. Ban nou wè dan non. Oh! E fòmòl la k fè dan l koulè nou wè dan l nan. Men m wè l sanble a zonbi vre wi. Ou pa bezwen pè gason m, m ap travay pou li. Men la a l poko bon, li poko bon ditou. Gade de tenten! Manbo kòman w ye? Nou la wi gason m, n ap gade. M sot pase lakay ou nan Badji an, ou di m se la m ap jwenn ou nan simityè an wi. Wi gason m, m la nan simityè a, m vin regle kèk bagay. Kisa w vin fè la menm? M gon maladi lòt bò a la, nèg mòg yo t ap tiye a, se pou li m vin fè yon travay la. Kòman nèg mòg la? Kote l manbo? Li lòt bò a la, li pa lòt bò a la. Sa son kondisyon w vin regle la? Wi, sa son kondisyon. Depi w ap gade sa yo la, ou wè se pren cho l ye. Sa vle di bagay pou retire nanm sou moun? Wi, bagay pou m retire nanm sou maladi a. Men maladi a lòt bò a la, se la m ap aranje bagay pou m al chèche l pou m vin avè l. M konnen w prese vrèman, men fè yon ti pale avè nou. Kontra pou bèf lan ye manbo? Kontra pou bèf la m bay nan lakou a, m ba w kontra, aprè 1 an lè lakou a ap fete ou ka vin nan lakou a, ou achte bèf la ou vin avè l, ou bay li, kounye a ou menm si w vle renouvle kontra w ankò, m ap reba w kontra epi lè lakou a ap fete w ap fè menm jan ankò. Men sa depan de kantite kòb moun nan genyen an menm nan. Wi, sa depan de kantite kòb moun nan jwenn nan. Lè lakou ap fete, l kapab vini, l bay yon bèf, epi menm lòt ane ankò, l redouble menm bagay la. Ok manbo, kisa k diferansye w ou menm avèk lòt manbo m wè sou rezo yo? Mwen avèk lòt manbo yo, nou pa menm. Paske m ap gade sou entènèt la, chak jou manbo ap di l gen bòlèt. Chak jou manbo ap bay bòlèt, men se pa sèl bòlèt la m genyen. M gen lòt bagay pou m fè, m gen maladi pou m trete, m pa gen yon bank bòlèt lakay mwen pou m ta di m ap afiche chak jou sa k fè lo. Mwen, m pa travay konsa mwen menm. Lè w vin lakay mwen, gen tout travay lakay mwen, m fè tout bagay nèt. Ou ka vin jodi a, ou vin trete yon maladi, epi ou vini tou ou bezwen bòlèt la, m ap fè bòlèt la pou m ap ba w randevou pou w vini. Ou pa ka vin lakay mwen pou di w vin gen yon malèt lajan. Bagay yo pa fèt konsa. W ap vin lakay mwen, w ap travay, m ap fè sa pou m fè pou ou, epi w prale, tout kondisyon ap reyini. Mwen menm avèk lòt manbo yo m wè sou entènèt la, nou pa menm. Men kòman w fè bòlèt ou menm? Le 12 k ap vin la, m gen yon bòlèt pou m bay. Ah, ou gen bòlèt, ou gen kondisyon le 12? Wi, m gen kondisyon m ap leve le 12. Men kondisyon m ap leve le 12 la, se pa konsa m ap bay li. Moun nan bezwen m, w ap rele m, w ap rele nan lakou a, tout kondisyon ap reyini epi m ap ba w bòlèt la. Mwen menm m pa bay bòlèt menm jan avèk tout lòt manbo yo bay bòlèt la. Non, men ou di w ap fè yon kado. An nou pale. Jodi jedi 30 jiyè a, m ap fè kado 2 lo bòlèt pou yo jwe vandredi. Demen maten? Demen maten. Vandredi ki se 31 an. Wi. New York maten an n ap jwe 43. New York aswè a n ap jwe 83. 2 boul bay nan 2 tiraj manbo? Wi, 2 boul m bay nan 2 tiraj. Tout moun tande m byen, boul sa yo m bay la, se pou nou kapab fè kòb, pou nou ka jwe boul m ap leve le 12 out la. Ah, gratis ou ba yo l manbo? Wi, gratis m ba yo l. Se pou yo kapab fè kòb, pou yo jwe boul m ap leve le 12 out la. Ou di demen nan maten y ap jwe 43 nan New York. Wi. Nan aswè menm y ap jwe 83. Wi, gason. Toujou New York. Toujou New York la. Sa vle di le 12 ankò ap gen bòlèt manbo? Le 12 ankò m ap gen bòlèt. Sa m bay la la se pou yo kapab fè kòb, pou yo jwe bòlèt m ap bay le 12 la. Enben manbo, e si w ap di w ap bay moun yo bòlèt konsa manbo, bay moun yo boul, e bay moun yo nimewo yo te ka kontakte w manbo. Yo, kèlkeswa moun ki vle kontakte m pou yo jwenn bòlèt nan lakou a, nimewo a se +509 46 17 33 97. Repran nimewo ankò pou moun yo, manbo. Nimewo a se +509 46 17 33 97. Se nan nimewo sa ap ka jwenn ou sou Call Video, manbo? Wi, kèlkeswa moun ki bezwen nan lakou a, ou bezwen kèlkeswa travay ou bezwen an, w ap jwenn mwen sou nimewo sa. Nou menm nou p ap fè foulay nou menm, kèlkeswa kliyan k rele m non mèt ban m Call Video. Atansyon, si nou rele m, nou wè se vwa yon gason ki pran apèl la, konnen m ap travay. Depi m ap travay, m pa ka itilize telefòn. Se Badjigam ki pran apèl la, kounye a lè m fin travay l ap di m tout sa moun nan te di l, epi mwen m pral retounen w apèl la pou m konn sa w bezwen pou m fè pou ou. An, sa vle di, tankou ou gen dwa ap travay espri an nan tèt ou? Wi. Lè yon moun rele w. Wi, depi espri a nan tèt mwen yon moun rele m, ou kapab pale avèk Badjigan. Wi, men tout moun ka konprann sa, manbo, si w gen espri ou pa ka pale avèk moun. Wi, mwen m pa menm jan avèk tout lòt manbo sou entènèt la, lè w rele ou ka jwenn yon gason, ou pa jwenn manbo a. Non! Ou ka toujou jwenn yon gason. Men se Badjigam li ye, telefòn nan nan men m, m ap travay, paske m toujou sou travay. Lè w ap pale avèk Badjigan an, epi lè m fin travay Badjigan an ap di m sa w te di a. Men èske se vwa sèl gason sa yon moun ka tande? Pa gen plizyè lòt gason k ap pran? On sèl gason, se sèl Badjigam, epi mwen menm w ap jwenn.